Bon mesye, nou kanpe la, m pa wè sa n ap regle. Ou te lekòl vit la? Kisa w di la? M mande w si w te lekòl? Stay. Men misye se yon ti sourèt dwòl ke fè mèt anpil wi. Men sa pou fè. Nèg la kanpe konsa li se Kòman ayisyen ye konsa mesye? M pa ka konprann. Yo m te lekòl men m pa ta m pa Ou te lekòl? Non, kòm se ou k t ap peye lekòl an pou mwen, ou te konnen ou pa t mete m lekòl. Kòman ayisyen? Kòman m pa ka konprann nou mesye? Sa vle di dèske m mande nou si nou lekòl, nou oblije ap di yon pakèt bagay sans sans. Anpil nan nou lè n al lekòl, se tèt an nou anba ban, bouda nou anba. Ou wè, bagay la ki fasil la, vodou, ou konn wè moun nan te son pa peye, men alè ki nan vodou, m pa menm konprann. Ale m pa Bon, m pa vodouyizan moun. Se sa ki la nou oze non. Sa k ap fèt la? Ya, nou poze la. Se pa nan baz la. E oh, mwen bay sa nou apa. Lekòl, èske nou te Bay tounen pou. On bay malè. On lè apa. Yo, kòman sa ye, kòman sa ye? Ba li ki sou la. Oh, ou pa konn nèg yo vini pou yo blaze m la, dèske m mande nèg yo si yo te lekòl. Oh. Kòman sa ye? Esplike bagay la. Nèg mande si te sou tèt m tonbe. Bon, pou misye di si te bèt m ye. Baz, ban m di w yon bagay. Koze pa pou ou. Nou kanpe la n ap bay ti blag an nou byen pwòp. Premye fwa li poze Nicholson kesyon, oh, ou te lekòl. Aprè nèg la soti sou mwen, e ou Steve ou te lekòl. Baz, ki dwa li poze kesyon sa a? Nan jan de kesyon sa. Bon. Èske yon moun te lekòl? Daprè mwen, m panse ke yon ti bagay trè senp li ye. Alèz. Sa pa de bezwen nan diskisyon antre nou, wè se la nou ye n ap bay blag an nou. Menm voryen yo. Menm voryen yo. Ok, m pa gen pwoblèm, mwen avè w de voryen. Ok, sa w te di nèg yo? Sa w te di nèg yo? On ti kesyon non nèg yo. Wi. Ok, m gon kesyon pou ou. Wè ou m ap premye poze kesyon. Ban m ni, ban m ni. Feminen Rakòk. Oh, Feminen Rakòk chante. Jésus! Sa Feminen Rakòk ye? Men nèg ou di k te lekòl la, Feminen Rakòk chante. Chante. Jeneral, lè yon kòk soti sou yon bèy tonbe atè, se pa chante li chante. Lè m te di w konsa, lè lekòl se yon tèt a yo chita, bounda yo anlè, ou konn se te manti. Bon, bon, bon. Bon. Feminen Rakòk chante. Ban m di nou yon bagay. Se bagay mwen m ap mennen. 1-0. M ap mennen, m ap Non, 1-0. Antouka, m p ap ka antre nou de a. Ban m Feminen a fanm. Feminen a fanm? Wi. Ti bagay piti, lè nou te, ti bagay nou te konn aprann nou, gad. Wi, bay feminen a fanm, wi. Feminen a fanm. Feminen a fanm. Bon, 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 monchè. Sa ye. Wi. Non, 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 non.